Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè nou pral gade videyo sa a. Avan tou, m ap di nou tout byenvini sur chanèl Haitian Pate Love. Jodi a, mwen vini ak yon videyo pou nou kote mwen pral pale nou kijan, ki fason ou ka wè lè yon moun voye mesaj ba nou epi li efase l touswit. Li kapab manman w, li kapab papa w, li kapab ti frè w, li kapab ti sè w, li kapab yon nyès, eksetera. Li kapab mennaj ou, li kapab yon sex friend, men poukwa pa yon madan marye? Li kapab tout moun sa yo. Byen ke tout moun konn fè erè, men nou menm, m panse se lòm an jeneral, men nou menm nou toujou gen tandans, lòske moun nan voye yon mesaj ba nou, li efase l, nou toujou, nan kè nou, nou toujou di kèt. Sa l te voye ban m la, li efase l. Ebyen kounye a, aplikasyon sa a pral pèmèt ou wè moun ki te voye mesaj la ba ou a epi l efase l la. Ou pral wè mesaj la byen rapid. Menm lè li efase l sou WhatsApp, men atravè aplikasyon an, ou pral retwouve mesaj sa a trè senp, byen fasil. Men avan tou m ap di nou, rete gad videyo a jiska lafen, men nou p ap regrèt. Se si ke videyo m ap fè a, gen, e pa tout moun ki konnen l. Men gen moun ki konnen l, men le pli souvan, lòske ou pa konn yon bagay, ou konn panse se yon bagay ki ekstrèmeman difisil. E poutan, se paske ou pa konnen l. Tout sa ou pa konnen difisil, tout sa ou konnen l fasil. Ok, nou pral avè m. Premyèman sa w ap fè, w ap rale telefòn ou. Byen senp, w ap tape sou Play Store. Ok. Ou pral nan tèt anlè a, yon kote ki make recherche. W ap klike sou li. W ap make timeline. Se yon mo an anglè ki pa konplike, byen fasil, byen rapid. Imedyatman ou fin tape l, epi w ap tape non sou li pou download li. Epi w ap voye je w anba, w ap wè yon ti boul nwa ki gen yon ti boul won ki gen 3 ti boul anndan l. W ap klike sou li. Imedyatman ou fin klike sou li, w ap klike sou enstale. Imedyatman ou fin klike sou enstale, la videyo ap download. Li an kou. Imedyatman videyo a fin download, w ap klike mon sou ouvrir. Yon fwa, ou p ap fè 2 ni 3 fwa, yon sèl fwa, klike mon sou ouvrir. Ok, imedyatman ou fin klike sou ouvrir, w ap voye je w adwat sou kote, w ap wè 3 ti pwen wouj. Eskize mwa, 2 ti pwen wouj. Premye pwen an make droit d'accès aux notifications. W ap klike sou ti pwen wouj la, byen fasil. W ap voye je w adwat pa anba. W ap wè yon ti boul blan, w ap klike men w sou li. W ap kwoche l pou l vin yon ti boul ble. Imedyatman ou fin kwoche l, li ba w otorize. Lòske li ba w otorize, w ap klike sou otorize. Byen fasil. Epi w ap retounen pou al pran dezyèm ti boul wouj la. Anlè tèt li ki ekri, ekri un stockage externe. W ap klike men w sou ti boul wouj la. Imedyatman ou fin klike sou ti boul wouj la, li ba w otorize, w ap klike men w sou otorize. Imedyatman ou fin klike sou otorize, li ba w ok. Ou peze ok ankò. La, konplètman, aplikasyon an fin download, sanse prèske fini. Ok. Nòmalman, nou pral tounen sou WhatsApp. Nou pral voye yon mesaj sou WhatsApp. Atravè aplikasyon sa, menm lè moun nan efase mesaj la sou WhatsApp, atravè aplikasyon sa, w ap retwouve mesaj moun nan voye ba ou a. M ap make, abonnez-vous. Abonnez-vous maintenant. Ti pasyans. Abonnez-vous. Maintenant. Ok, imedyatman m fin make abonnez-vous maintenant, m ap voye mesaj la sou WhatsApp. Vwala. Nou wè sa l make? Abonnez-vous maintenant. Imedyatman li sou li, ebyen nòmalman m ap efase mesaj la sou telefòn mwen te voye l la, sou telefòn mwen te ekri l la, padon. Ok. La, kounye a lè sa m pral ouvè WhatsApp la. Li di w, ce message a été supprimé. Puiske m te deja gen yon aplikasyon pou sa, m p ap fè ni 1, ni 2, ni 3, m p ap fè tèt cho. M prale, m pral ouvri aplikasyon an. Ouvri aplikasyon an. Se pou sa m genyen l. Lòske moun nan fin voye yon mesaj ban mwen, li siprime l. Mwen kapab al rechèche mesaj sa a pou m jwenn li, pou m konn kisa moun nan te di. Menm si moun nan siprime l. Ok? M pral chache aplikasyon Timeline ke m te fèk fin download la. Ok? M ap klike sou li. M ap fè ok. Vwala! Si w ap gade anlè tèt la, yon kote ki make MKNN. M K double N. Si w voye je w anba, w ap wè menm mesaj sa a ki efase sou WhatsApp la. Non an ki se MK double N. W ap wè sa moun nan te voye di w la, li afiche anba ki se abonnez-vous maintenant. Se yon aplikasyon trè senp, byen fasil, byen rapid. Videyo a pa long, tout moun ka konprann li. M ap di nou mèsi pou atansyon nou, mèsi pou pasyans nou, mèsi pou kwayans nou, paske nou gad videyo a jiska lafen. Men avan tou, pou n ankouraje m, pou n ban m fòs, pou n ban m kouray nan sa m ap fè a, pou m al chache plis bagay pote pou nou, m ap di nou al abòne avèk chanèl la. Paske nou pa gen pou n kanpe. Misyon nou se chèche bagay pote ban nou. Sa vle di, w ap ban m love la, w ap abòne, w ap like, w ap comment, w ap share. Epi, nou pral chache enfòmasyon mennen ba ou. Ok? Mèsi bokou pou fidelite w. Rete branche pou yon lòt videyo. A la prochèn. Tchaw tchaw.